Nou salye tout moun e nou gen devan kamera Tele Multimedia, peti frè Marco e di manadjè e ki vin anonse nou e kèk menas ke l ap resevwa e pote plent pou kèk sitwayen e nan vil la. E nou salye w e manadjè e ou ka di nou ki ensidan ki rive w la e kisa ou ta renmen piblik lan ede w fè. Mwen salye w Mesye Castor e mwen salye tout moun k ap gade Tele Multimedia e nan moman sa. Si se nan maten, bonjou, aprè midi, bonswa. Donk wi, mwen se yon Gonavyen, mwen rele Marco Petit Frère. Sou zile a, ou konnen m sou non de manager paske mwen nan antrepriz, m ap manage biznis, antrepriz, etc. Pou devlopman zile Lagonav. Mwen la depi, se sou zile an mwen fèt, men mwen grandi ayè, a Pòtoprens, etc. Men mwen retounen sou zile an, mwen gen 6 an depi ke mwen retounen sou zile an, mwen nan devlopman, e vwala, se sa. Donk, sa ki fè ke mwen menm mwen vini devan kamera, sitou nan multimedia jodi an, se paske m ap sibi au jour le jour des menaces et des persécutions de la part de plusieurs moun, et ceci, yo fòme yon sòt de gwoup pou ke yo pèsekite m e menase vi m, menase biznis ke mwen menm mwen responsab sou zile an, e jiskaske ki pouse mwen vini la jodi an. Menas sa yo, èske se menas vèbal oubyen se menas fizik? Genyen menas vèbal, gen menas fizik, paske fò souvan yo agrese m fizikman. E dèfwa mwen pote plent, m ale nan komisarya mwen pote plent, dèfwa anyen pa janm fèt. E men fò souvan tou li vèbal, e paske genyen, avan tou se fò mwen trè eksplisit. E menas yo se yo soti de la pa de plizyè moun nan kominote an, men se de moun ki nan perimèt, nan periferi, dizon nan zòn kote ke m ap fè biznis lan. E nou genyen premye moun ki souvan ap menase mwen, se yon sèten Izidò ki kenbe yon espas pou seme, k ap fè yon devlopman anlè an. E genyen Osnel, Osnel ke nou konnen ke ki fè yon travay anlè an, ki bati yon otèl. E se sou espas sa, se Vigil Ulysse ki peye 6 ekta. Depi 30 an, n ap peye DGI nan Lagonav, n ap peye 30 an, nou peye 30 an 6 ekta de fèmaj, e ke sou pwent lan, e ke moun yo, yo vle mete nou deyò pou ke yo pran tout pwent lan pou ke yo, chak grenn moun, sitou separe vann, separe vann. Pandansetan, depi 30 an, n ap peye fèmaj lan. Donk, li vin pase, Vigil vin pase espas lan a pitit li ki se Evens Ulysse avèk Honoré, e mwen menm mwen responsab pou ke mwen fè devlopman sou espas lan. Donk, depi 6 an mwen la, men depi 30 an nou bati anlè an, depi 30 an nou n ap peye fèmaj, e depi 20 an nou bati anlè an, nou gen kay, nou gen stage, nou gen yon pakèt bagay anlè an, e bò lanmè an, e nou aktyèlman ap klotire pou ke nou pèmèt ke envestisman nou yo, li pa twò lib e ke yo pa gaspiye yo. Donk, se sa k fè ke, padon, e premye moun ki atake nou anlè an, se majistra Enso, majistra Enso Louissaint, se premye moun ki atake nou anlè an, kote ke misye di, bon, nou pa ka gen tout espas sa pou nou, paske espas lan li twò gran, e Leta mal fè, Leta gen tò, paske Leta pa dwe bay a yon sèl moun 6 ekta tè, e pandansetan, se te vè lèzane 80, 86 yo, ke yo te bay li, sa vle di lè sa pa t gen moun ki te enterese, pa t gen anpil moun Lagonav. Donk, kounya, yo wè ke nou menm, nou charye devlopman, nou mennen devlopman anlè an, tout moun vle vini anlè an. Men, pa kont, gen majistra Enso, ki se premye moun ki ap fè dezòd anlè an. Misye di ke li retire 6 ekta a nan men nou. De manyè gwo ponyèt, li retire 6 ekta a nan men nou. Pandansetan, nou toujou kontinye ap peye 6 ekta. Pandansetan, Osnel ap bati sou 6 ekta a. Pandansetan, nou toujou kontinye ap peye 6 ekta. Seme ap bati sou 6 ekta a. Tan lòt moun, lòt moun ap bati sou 6 ekta. Men mentenan, genyen yon sèten Mèt Eliassaint Fritzner, misye se li menm yo mete devan ki pou atake m. Misye vini anlè an, misye akize m de ke mwen koupe mang e ke mwen ap bati ilegalman. Pandansetan, mwen konstwi deja anlè an, nou konstwi, Vigil konstwi anlè an, sa gen plis ke 20 an depi ke Vigil bati anlè an. E mwen menm mwen ap kontinye konstriksyon an pou ke anlè an nou anbeli l, pou ke lè touris vini, ke l te touris lokal ou entènasyonal, ke yo soti, yo santi ke yo jwenn yon bon kote nan Lagonav pou ke yo desann bò lanmè. Donk, mesye Eliacin Fritz-Nerf, nèg yo, yo mete mare sosis yo ansanm pou di bon, finalman, mesye Eliacin Fritz-Nerf se li ki pi gwo nèg, li vin chase m. E Osnel, nèg yo se kòmsi youn pale a lòt, yo mare yon konplo, yo di en en, si nou tiye manadjè konsa devan zye tout moun, tout moun ap kwè ke se nou menm ki tiye manadjè. Donk, an nou chase manadjè, petèt n ap mete l yon kote, n ap tiye l pi byen. Lè sa, nou kapab mete koz lan sou penitansye, nou kapab mete koz lan sou yon nèg ki agrese l nan prizon an, nou kapab mete koz lan sou li te malad nan prizon. Donk, misye mouri. Men pa kont, n ap fini avèk misye paske nou envesti milyon anlè an, donk nou pa ka kite manadjè kanpe devan nou sou pretèks ke yo peye 6 ekta e ke 6 ekta ke nou pa ka moute sou li. Osnel sèlman, Osnel pran plis ke yon 2 kawo pou l fè biznis. Izidò, m wè misye jan l prale a, l ap pran 3 kawo pou l fè biznis nan yon 6 ekta. E mwen menm, nou delimite, Vigil, nou delimite apeprè mwens ke yon kawo edmi pou nou fè devlopman. Men, an nou serye, malgre nou toujou ap peye pou yo. Donk, mwen genyen 2 zan depi ke majistra di, monchè, kanpe sou peye e fèmaj lan, nou p ap pran fèmaj nan men w paske nou bezwen tè pou nou bay lòt moun. Nou bezwen tè pou nou bay lòt moun k ap fè devlopman tou. Mwen pa gen pwoblèm avèk sa. Men pa kont, gen yon jan pou l fèt. Legalman, gen yon jan pou l fèt. Gen yon pwosesis, gen yon fason ke l fèt. Se pa vini a gwo ponyèt di, mwen pran sa ke w te genyen, ou bay yon lòt moun. Pandansetan ke mwen se fermier de l'État e si mwen gen prèv, nou gen prèv, papye orijinal depi 86. Byen avan 86 ke n ap peye fèmaj sou 6 ekta. Vwala. Ou di ou menase, e gen bri kouri ki di lapolis ale nan biznis ou pou yo te arete w, e èske ou ka ba nou yon ti enfòmasyon de sa? Evidaman, mwen te soti maten an, e nou te al fè mache pou ke nou mennen nan biznis la pou ke nou prepare pou jounen an. E madanm mwen vin antre, e pandan li vini retounen, mwen vin sòti, m te vin al regle yon lòt bagay, m al lave moto m, etsetera, etsetera. Au cours de la route, mwen jwenn kèlke kliyan mwen ki di, Manager, pa monte anlè an paske nou wè yon pakèt nèg ame ap pale byen fò, yo vini pou yo vin arete w. Mwen di, se vre. Kounye a mwen vin fè kontak avèk madanm mwen, li di m ke, ekoute, genyen polisye Jòj ki se bofi, ki se bòfrè Osnel, komisè, se polisye Jòj, genyen Junior, jij Junior, m pa konnen lòt non an. Jij Junior, pou m di nou an pasan, misye se yon jij, mwen te gen yon pwoblèm, te genyen de twa bandi ki te al fè yon vyolans lakay mwen, ki te kraze kay mwen, Lèzetwa. Mwen te vin al chèche misye, sa genyen prèske 10 mwa depi sa te fèt, m al chèche misye. Nan le landemen, aksyon an te pase lakay mwen Lèzetwa. M al chèche misye, lè jij lan desann, li fè konsta, misye te mande mwen 15 mil goud pou l desann anba a. San m pa ba li 15 mil goud, li pa prale Lèzetwa pou l al fè konsta. Mwen di jij lan, ebyen pa gen pwoblèm, men 15 mil goud lan. M konte 15 mil goud lan, m ba li. Misye, gras a Letènèl, a vle di, le retour du soleil, m p ap fè piblisite, men se la mwen te jwenn avèk misye, se la misye te sanse loje, mwen ba li 15 mil goud lan. Misye ale l desann Zetwa, li menm avèk Amilca, ki se grefye nan tribinal la. Misye, nèg yo desann, y al fè konsta. E lè nèg yo fè konsta, nèg yo pa janm fè anyen. E lè m wè nèg yo pa fè anyen, mwen rele jij lan, m di sa k pase? Jij lan di, monchè, yo menase w de mò, si w wè w ale nan bagay sa, nèg yo ap tiye w, donk, fini avèk dosye sa. Mwen di, ebyen, se saj. Mwen di, ebyen, an nou kite sa, an nou bay sa vag. Donk, misye pa janm fè anyen. Paske misye di, si dosye sa se dosye pakè, fò pa, mwen di, ebyen, voye l pakè. Misye pa janm fè anyen. Finalman, 15 mil goud lan nan men l, li pa di mwen anyen, li pa janm di mwen anyen. Menm envite, li pa janm envite moun yo nan tribinal, omwen, moun yo te ka repare kay mwen, ke yo kraze Zetwa, yo te ka, devan pitit mwen, yo fè yon pakèt vyolans, kraze afè m, jete tout afè nou gen nan kay la, kraze yo. Donk, jij la pa janm di anyen. Ebyen, se menm jij sa kounya a, nèg yo konnen ke se jij sa yo kapab mennen pi fasil. Donk, nèg yo mennen jij Junior anlè an pou rantre anndan biznis mwen, pou chèche mwen anba tout pye mang yo. Pou mete w deyò. Pou mete m deyò, pou arete m, mennen m nan komisarya. Vwala, donk se sa. Donk se yon konplo ki mare. Konplo an genyen Izidò, li genyen Seme, li genyen Osnel, e li genyen Eliassaint, li genyen Enso, majistra Enso Louissaint, se tout nèg sa e tant d'autres, tant d'autres ankò, paske lè mwen rive kote pou mwen bay plis eksplikasyon, paske bagay lan se yon bagay ki brèf, men gen plis moun ke sa. E pwòch mwen konnen plis moun ke sa ki dèyè konplo sa ki pou non sèlman mete m deyò, e lè fin mete m deyò pou asasinen m, paske yo konnen ke m ap mennen de pwosedi jidisyè kote ke m kapab retire yo sou espas ke pa mwen, oubyen espas ke mwen menm mwen responsab, moun ki se fèmye yo retire mesye sa yo. Donk, yo di, nou p ap sèlman mete misye deyò, men fò nou fini avè l. Donk, se sa, mwen vini nan multimedia, e pou ke mwen di yon SOS a nèg sa yo ki menase vi mwen, a nèg sa yo ki menase chas. Ou vin mande sekou. M vin mande sekou. E sekou, deja mwen mande sekou popilasyon an. Popilasyon yo konnen manager. Yo konnen mwen nan kominote an. Yo konnen m se yon nèg ki fair play, ki renmen bay ti blag, ri, m fèm avèk tout moun. Donk mwen deja se popilasyon mwen vin mande sekou ki pou akonpanye m, e popilasyon ap di depi konbyen ane m ap fè travay anlè an. Se mwen menm ki rale tout moun sa yo vini nan devlopman Soupwent. Donk gen, pa t gen anyen Soupwent. Se te yon sèl machann manje ki te gen Soupwent. Li te konn kwit demi mamit diri, li pa t ka vann li, li te fè mò. Donk mwen menm mwen vin anlè an, men kounye a mwen mennen gwo biznis anlè a. Donk nou mwen bay travay. E yon pakèt moun kòmanse ap travay sou pwent lan. Vwala. Donk, mwen mande sekou avèk popilasyon an. Dezyèmman, mwen mande sekou avèk jistis peyi mwen. Sou zile an, nèg yo se yon kesyon de lajan gwo ponyèt. M pa konnen si se yon lajan. Ou menm ou pa gen lajan. E m pa gen lajan. E nèg, lè m di w m pa gen lajan, mwen gen sèlman, yo di zandolit lan pran kalòt lan mezi figi l. Donk mwen gen sèlman lajan pou ti sa ke mwen genyen an. Se sèlman pou m achte ti bagay pou m pentire, pou m fè amenajman an atandan ke E lajan ap vini paske fò gen panse an avan lajan vini. Paske si lajan vini avan bon ide, bon planifikasyon, lajan ap pèdi, l ap gaspiye. Men mwen bat pou mwen planifye avan lajan vini e m panse Bondye ap voye lajan vini pou m fè devlopman anlè an. Donk, mwen mande Leta jistis peyi m, nèg sa yo fon voye je gade yo. Lemoineau, Lemoineau, misye nan kou yo. Lemoineau nan kou an, Enso nan kou an. Lemoineau se Yvenson, Yvenson André. Misye nan kou an, Enso Louissaint, majistra, misye nan kou an. Osnel, misye nan kou an. E misye di w li genyen komisè Paul. Komisè Paul ki dèyè l, li kapab kraze Lagonav avèk komisè Paul ki dèyè l la. Li pa pè. Paske li gen komisè Paul nan anlè an, kote lajistis, kote. Nan tribinal premye enstans? Kòman te ka rele sa? Pakè. Li gen, yo gen komisè Paul nan pakè. Donk, avèk komisè Paul ki avè l la, li kapab kraze. E w ap wè ke kote Osnel pran, yo gen yon pati pou l ki pou Osnel, e gen yon pati li di se pou lòt otorite yo, pati sa li rete. A vle di, lè nèg yo ap pran, yo pran e pou yo, yo pran pou otorite yo, e otorite yo, yo menm y ap fè dil. Vwala. Ok, e èske se paske Festi Gonav, e pa Festi Gonav, Gonav Nation, pral fèt kote w la, ki fè yo bezwen pa yo nan gato a, ki fè yo menase w? Èske se sa w panse oubyen, esplike piblik lan. Vwala, e genyen, evidaman se egzakteman sa. Se pa menm pa yo bezwen nan gato an. Sa k pase, yo te kontakte Osnel. Lè Amadou Beach, yo te kontakte misye pou yo te reyalize Gonav Nation. Gonav Nation. Li rele Festival de la Côte Ouest. Wi. Festival de la Côte Ouest. Ki ap fèt le 30 juillet. M tou, eskize mwen tou fè. Donk, nèg yo, Osnel, depandaman de kantite pwen misye mete sou tab lan, li, nèg yo pa kapab. Nèg yo di, ebyen, an nou tcheke manadjè lòt bò an. INH. Biznis lan rele INH. INH Production. Yo tcheke INH Production, e se mwen menm ki manadjè ki responsab. Ebyen mwen di, ok, l ap deja yon piblisite pou mwen, pa gen pwoblèm, jan l ye, jan l ye an, m ap ban nou espas lan, mesye, n ap fè l. Nèg yo tande sa, yo di, a, misye pral òganize yon festival anlè an, se nèg Etazini, nèg sa yo gen gwo kòb ladan l. Donk, an nou tcheke misye pandansetan ke nou gen plan pou nou mete misye yon kote pou nou asasinen l, menm si nou poko kapab egzekite plan an kounya, ebyen an nou tcheke misye tou pou non sèlman nou anpeche, paske li pa fèt kot Osnel lan, men li pa fèt kot manadjè an tou. Pou l pa fèt kot manadjè fò nou arete misye. E n ap tou egzekite plan ke nou genyen an, nou mete misye deyò, nou pran espas lan epi nou tiye l. Donk, se sa nèg yo genyen kòm plan pou ke yo egzekite. Donk, e espas lan li pa pou mwen, espas lan li pou Evens e avèk Honoré. Donk mwen menm mwen responsab espas lan pou yo. Donk piske nèg sa yo, yo Ozetazini, imedyatman yo chase manadjè, yo tiye manadjè, donk nèg sa yo ap tou rete Etazini avèk yon peyi ki plen ensekirite. Donk se plan makab nèg sa yo pou yo egzekite. Donk avèk kesyon de Gonav Nation ki gen pou egzekite pou òganize festival de la côte ouest à la Gonâve le 30 juillet. Donk nèg yo di an nou pran pi bonè pou nou planifye bagay yo, wè si nou kapab jwenn pa nou nan gato. Mèt Eliassaint di m ke w ap ban mwen 30 000 dola ayisyen. Mèt Eliassaint li menm li di sa. Monchè w ap ban m apareto, w ap ban m 30 000 dola ayisyen. 30 000 dola ayisyen pou kisa? Lè m di, a bon? Kòman sa w ap bay 30 000 dola ayisyen? Pou kisa? Ki, li di non, ou awogan. Misye di ou awogan, misye pale avè m lèd, misye di m yon pakèt bagay. M di, ebyen, oke. M ap tann, mwen menm mwen la. Jan w pale a, sa vle di se kòb pòch li li bezwen? Kòb pòch li li bezwen? Oubyen se kòb pou li fè konsta de sa k fèt yo? Èske w ka di avèk popilasyon k ap tande w la e gade w la, kiyès Eliassaint Fritzner a ye, kisa l ye? Eliassaint Fritzner, misye se yon pèsonaj m kapab ba li 60 a 65, menm a 70 an. M ka bay misye laj sa. Misye, mwen konnen ni, misye te nan tribinal lan, lè genyen ti ka, moun batay a moun, misye toujou al la pou eseye wè si l ka pran ti kòb nan men kèk kliyan pou li defann moun yo, etsetera. Lè m pale w de kiyès li ye a, ki fonksyon l? E se la m ap vini. Ok. Ebyen, kounye a, misye, piske misye la pandan lontan, ebyen, misye vin fè kontak. E ministè lanviwònman vini, yo nome misye kòm yon responsab danviwònmantal isi a Lagonav. Misye di, manadjè, nou wè mang yo mouri. Men mang Souprent kòmanse mouri vè lèzane 2000, byen avan ane 2000. Mang Souprent te kòmanse mouri. E dè milyon e dè milyon de mangròv yo mouri. Yo chase tout flaman woz yo. À ce moment, j'étais à l'école, j'étais à l'université. Donk, lè mwen wè sa yo, se te li kenbe m nan kè m. Donk, lè mwen retounen, aprè lekòl, aprè inivèsite, mwen vini la pou m fè devlopman. Mèt Eliassaint, yo vin nonmen misye responsab anviwònman. Misye vini, li di, monchè, manadjè, konstriksyon sa w ap fè a, èske w peye lameri pou konstriksyon an? Konstriksyon sa w ap fè a, èske w peye fèmaj? Mwen di, wi, m se fermier de l'État. Misye di, e pa mwen gen mangròv ki koupe? M di non, m ap fè netwayaj nan mangròv yo. E si miltimedya moute anlè a, l ap wè ke mangròv yo, m ap bò stage lan, mwen ap netwaye mangròv yo. Pou ke, paske òdinèman anba mangròv yo, si nou kite anba mangròv yo, dlo ap moute anba yo, solèy la ap tiye yo. Donk nou fè pou nou rekouvri sòl lan pou ke mangròv lan, dlo an refwadi pou ke mangròv lan pa mouri. Donk, m ap pwoteje mangròv. Mèt Eliassaint di, non, sa se koupe w koupe mangròv, gade kote. Ebyen, si gen fatra, m boule fatra. Misye di, gade kote w boule fatra, gade se. Misye, li fache. Donk, e se pa vre. Donk, sa m fè. Se yon moun k ap chèche la ptit bèt e pou l kapab gen rezon. Wi, se yon, pa pou menm, pa menm pou gen rezon, pou li akapare oubyen pou li jwenn yon bagay. Se pa menm rezon misye ap chèche. Pou li jwenn yon bagay, paske si w ap chèche rezon, w ap sèlman vin kote m, w ap di, monchè, men kòman, men kòman, men kòman, vwala menm. Men ou pral di m w ap chase m, ou di m w ap chase m, w ap ekstèmine m, w ap mete m nan prizon, w ap voye m penitansye, m ap bay 30 000 dola. 30 000 dola pou kisa? Paske nèg yo, yo di ke mwen gen yon gwo kòb ki tonbe nan men m pou reyalizasyon e lòt bagay, e pou reyalizasyon e sa vle di, Festival de la Côte Ouest la. Donk, evidaman, nèg sa yo, se youn ki mache jwenn lòt, se youn ki mache jwenn lòt, tout moun ki vin anlè a, se nou menm yo jwenn avan. 30 an, e moun ki pi gran anlè a apre nou, li poko gen 15 an. Moun ki pi gran anlè a apre nou, li poko gen 15 an. Donk nou menm nou gen 30 an, Osnel gen 2 zan, Isidore gen 7 an. Donk, soyons sérieux. Voilà. Kounye a, ou vin mande ke popilasyon an pou yo ede w pou kapab sove lavi w e mande lajistis ayisyèn pou yo ba w lajistis. Evidaman, mwen genyen, mwen vin mande popilasyon an, kòm j'avais dit tantôt, mwen mande popilasyon an pou yo ban mwen pwoteksyon pou yo omwen voye je sou nèg sa yo k ap pèsekite enterè yo, paske sa m ap fè anlè a se pou popilasyon an. Padon, se enterè popilasyon an li ye. Paske nou fè l nan komin nan, nou p ap met kay sou do nou pou nou al jete nan lanmè, nou p ap mete tout sa nou fè yo sou do nou pou nou pati avè l. E nou pa gen kote nou prale, se ann Ayiti nou rete. Nou te gen dwa pati lage kò n Brezil, Chili, etsetera. Paske si n kapab devlope pou 2, 3 mil dola US m ka jwenn, m te gen dwa pran 2, 3 mil dola US sa, m achte yon tikè, m ale Brezil, m ale Chili. Men m rete nan peyi m pou m fè devlopman. Nou mande popilasyon an, sa ke n ap fè an se pou yo l ye. E donk yo pa dwe dakò ke nèg sa yo ki la k ki la k ap bat pou toupizi pèp lan. Y ap kreye plizyè antite pou fè enpresyon sou pèp lan, pou toupizi pèp lan. Donk nou mande popilasyon an pou leve kanpe e pou di nèg sa yo, sa se enterè yo. Fò popilasyon ka pwente dwèt li sou enterè l. E jistis peyi m tou, nou konnen ke mwen se yon jèn, mwen te Pòtoprens, e mwen kite Pòtoprens, mwen vini nan peyi m pou m fè desantralizasyon ke Leta li menm li vle, paske vin la kreye anplwa, kreye aktivite, se yon fòm de desantralizasyon. E mwen anrejistre nan ministè du commerce et de l'industrie, se INH Production. W al nan ministè du commerce et de l'industrie, w ap jwenn li. Donk, se yon fason mwen legalize m, mwen patante nan la DGI, mwen peye la DGI, la mairie, etc. Donk, mwen legal. Donk, mwen mande popilasyon an pou ede mwen e jistis peyi m, pou voye je gade Yvenson Neverson André, ki se, m konnen l plis sou non Lemoineau, pou voye je gade majistra Vilcin, e majistra, padon, Enso Louissaint, pou voye je gade mèt Eliassaint Fritzner, pou voye je gade Ostel avèk tout komisè Paul ki ta responsab awondisman bò isi an. Donk, si komisè an la pou li fè jistis oubyen pou li mennen bagay yo nan lòd, se pa fè enpresyon sou yon senp sitwayen. Ou konprann? Ki ap fè devlopman. Donk, Ostel gentan pran yon pati, nou pa fè li, nou pa chase l. Lòt pran yon pati, nou pa chase l. E se pa dwa nou. Alò, se pa dwa nou pou nou chase l, se lajistis ki pral ban nou di men kòman, men kòman pou yo, ke yo chase l. Donk, mwen mande pou jistis peyi mwen leve kanpe pou di en en, jèn gason sa, si nou chase l, gon pakèt lòt ki prale ankò. Si nou tiye l, gon pakèt ki k ap mouri paske nou p ap renmen devlopman e tout nèg k ap fè devlopman, n ap toujou tiye yo, n ap toujou chase yo. Donk mwen mande jistis peyi m pou li pote m sekou e popilasyon Ansagale, Lagonav, ke l te anba Lagonav, tout kote, genyen Enso Louissaint, gen Eliassaint Saint-Fleur, padon, Eliassaint Fritzner, genyen Junior, jij Junior, pou yo voye je gade l, genyen mèt, a vle di, komisè Paul ki Pòtoprens nan pakè, pou nou voye je gade yo, e tandot, tandot, gen Bèlanj, gon pakèt lòt nèg k ap koupe rache nan lokalite an, fò yo voye je gade yo. Donk, mwen di yon gran mèsi avèk nou menm k ap gade m la e avèk Multimedia li menm ki ban mwen opòtinite pou mwen eksprime tout menas ke mwen menm m ap sibi. Yo batay avè m anlè an, yo bat mwen anlè an, m ale nan komisarya, mwen pou mwen fè deklarasyon. Nèg yo di, ebyen pase pran n demen si Dye ve, paske pa gen fèy, n ap fè kopi, etsetera. Vwala, se tout sa yo ke m ap sibi. Men, se pa grav, mwen di bon, gen tout sa. Donk, m ap kontinye, m ap kontinye jiskaske yo eseye konprann ke m ap fè yon devlopman. Donk, yo pa rete la sèlman. Yo vle ekstèmine m. Ekstèmine m, se ke arete misye, mete li. Detwi lavi w. Detwi lavi m. Vwala, se tiye m.